Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Sa fè m plezi paske nou tande vwa m ankò nan lòt videyo. Jounen jodi a mwen pote pou ou kijan ou ka pran imaj avèk videyo sou WhatsApp Messenger, sou telefòn zanmi w, san w pa bezwen di zanmi an voye imaj sa pou ou, voye videyo sa pou ou. Ok, san w pa bezwen aplikasyon pou pran l. Ok, men ki kote ou prale, ou prale nan fichye telefòn ou an. Ok, ou pral nan fichye telefòn ou an. Epi ou pral nan 3 ti pwen anlè a. Ok, lè w fin al nan 3 ti pwen an, ou prale nan afiche les fichiers masqués. Ok, ou pral sou li. Ok, apre sa lè w fin al sou li, w ap fè back. Ou prale nan WhatsApp. Ok, ou prale nan WhatsApp. Ok, donk ou pral nan stati a la. E ap chache yon non moun. Ap chache yon non moun. Ok, tankou m pral nan non moun sa. Ok. Gade videyo sa, tankou se videyo sa m bezwen pran. M bezwen pran videyo sa, m ap tann li fin mache nèt pou m ka pran. Ok. Ebyen kou videyo a fin mache, ok. Lè w fin wè videyo a nèt, ou prale menm kote ankò. Ou prale menm kote ankò. Ou prale nan medya. Ok. Lè w rive nan medya la, ou pral make stati. Ou klike sou li. Epi tou videyo te bezwen pran, w chache l. Ok, videyo te fini sou stati moun w ap chache l. W ap chache l men la. Men nan anba la. Kounye a la sa w ap fè pou w pran videyo a, w al nan 3 ti pwen an. Ok, lè w al nan 3 ti pwen an kounye a la ankò, w ale nan kopye. Nan la, lè w fin al nan kopye, w ap chache videyo a, ou peze videyo a. Apre tou apre anba la make kopye. Ou menm si w gen memwa sou telefòn ou byen voye l sou memwa, w ap konnen kote pou voye l. Menm si m bezwen voye l sou memwa telefòn nan, m annik al sou memwa telefòn nan la, m ap pran anba la make ok, m ok l. Ok, la videyo a gentan sou galeri telefòn mwen la. M gentan gen videyo a san m pa ekri moun nan di l voye l pou mwen. Ebyen pou jwenn videyo sa w al sou galeri. Ok. Sa se videyo a. Men videyo a la. Gade avè m. M pran videyo a la san m pa di zanmi m voye l pou mwen. Ni ekri moun nan fè l voye l pou mwen. Ok. Mèsi ak tout moun ki abòne e mèsi tou ak tout moun ki gen pou y abòne. Sa fè m plezi. Men sou bagay m ap mande nou pou nou toujou pataje videyo m nan, wè sa m di w lan toujou gade l. Toujou envite zanmi nou gade l. Pa bliye pataje videyo yo nan gwoup. Kòmsi ke pou nou ka ede m avanse pi devan. Ke pou n ka tande vwa m nan plizyè lòt videyo ankò. Ok, mèsi bokou.